Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi Jésus pour toujours, à toi pour mourir, à toi pour mourir et vivre. À toi Jésus pour toujours. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Pou moun ki pa konn non an, non pa nou se Tabitha François, se sè Tabitha François. Ki vini adore ansanm avèk nou, adore Bondye, vin bay Bondye glwa, li menm sèl merite. Ou menm ki pa gen tan pou priye, ou menm ki pa gen tan pou adore, m ankouraje w pandan w ap gad videyo sa, ou va fè sa ansanm avèk nou pou la gloire de Dieu. Nou di Bondye mèsi pou amou l, konpasyon l, favè l anvè nou menm. Se pa bon nou bon pase sila yo ki gentan ale, se pa bon nou bon pase sila yo ki sou kabann lopital, sila yo k ap soufri a yon doulè. Men se yon gras Bondye fè nou, nou di Bondye mèsi pou gras sa. Se rezon sa ki fè nou kanpe pou nou bay Bondye glwa li menm sèl merite. Avan nou kontinye, m ap li vèsè sa pou nou, Sòm premye, pour la gloire de Dieu. Sòm premye. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Parole du Seigneur. Dieu fort, Dieu grand, Dieu de bonté, Dieu de l'univers, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w. Nou egzalte non w, nou glorifye non w, nou magnifye non w, nou ba w tout glwa, lonè, louwanj ou menm sèl merite. Nou di w mèsi, Senyè, dèske w te dakò vini vèse san w, dakò imilye, dakò, Senyè, nan tout sikonstans, Bondye, ou te dakò pran l pou nou, Dieu d'amour, pou ban nou lavi, pou nou kanpe, Senyè, jounen jodi a, pou n ap ba w glwa ou menm sèl merite. Senyè, nou beni non w pou sa e nou di w mèsi enfiniman, Senyè. Mèsi, Senyè, pou pwoteksyon ou ban nou, pou sekirize lavi nou, kouvri nou, Seyè. Nou di w mèsi e mèsi dèske nou te dòmi, nou leve. Mèsi pou jounen an jiskensi nou la toujou. Se yon favè ke nou pa merite, Dieu d'amour, nou beni non w pou sa. Nou koube nou yon lòt fwa byen ba, Senyè, pou nou mande w padon pou peche nou yo. Padon pou erè nou yo, padon pou fot nou yo, sa nou di, sa nou panse, reyaksyon nou yo. Yo pa bon, yo pa pwòp, Senyè, devan twòn ou, peche nou wouj kou kwamwazi devan twòn ou, Seyè. Men Papa, ou menm ki di nan pawòl ou, moun ki bese ou va leve. Moun ki mande va resevwa, Senyè, nou mande w gras, Papa. Nou vin mande w tanpri, Senyè, lave kè nou, kò nou, nanm nou, lespri nou, pou l kapab disponib e dispoze pou ou, Papa cheri. Senyè, nou remèt sila yo, Letènèl, nan minit sa, Dieu d'amour, ki pa pote yo byen, Dieu d'amour. Mwen mande w tanpri, Senyè, nan minit sa, Senyè, ke gras ou kapab touche yo. Senyè, m ap mande w tanpri, Senyè, sila yo ki pral gade videyo sa, Senyè, alelouya, ki pa pote yo byen. Sila yo, Senyè, ki santi atriste, ki pral gade videyo sa. Sila yo, Senyè, ki malad, Senyè, alelouya, Senyè, Papa cheri, m mande w nan minit sa, Senyè, pandan y ap gade videyo a, Senyè, ke gras ou kapab reyaji nan lavi yo, ke entèvansyon kapab fèt nan lavi yo, dans le nom de Jésus de Nazareth. Nou remèt yo nan men w, Senyè, ke gras ou kapab kouvri yo, kapab kouvri chak grenn moun ki pral gade videyo sa, chak grenn moun, Senyè, ki pral pataje videyo sa, chak grenn moun, Letènèl dèzame, alelouya, ki pral beni non w nan videyo sa, Senyè. Papa cheri, ke gras ou kapab kouvri yo, double yo de fòs, double yo de kouraj, double yo, Senyè, de pwisans, de otorite, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Senyè, nan minit sa, Papa cheri, n ap mande w tanpri, ke prezans ou kapab avèk nou, pa kite nou tousèl, avèk nou nan tout sa n ap fè. Nou priye w konsa, nou pa priye w an kalite de moun ki bon, moun ki diy, men nou priye w konsa dans le nom de Jésus de Nazareth, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Amen. Yon lòt fwa ankò, Bondye beni nou. Mwen vin ankouraje chak de nou menm ki poko aksepte Jezi. Ou ka mouri, ou kapab viv san Jezi, men mouri san Jezi, zanmi m, sa vrèman di. Nou pa vin preche w, nou pa vin fè lojik ansanm avèk ou, men mwen vin di w, sa w ap tann ki fè w poko pran Jezi. Ou p ap regrèt zanmi m. Ou ka regrèt dèske ou potko pran Jezi. Ou ka regrèt dèske ou pran Jezi twò ta, men ou p ap regrèt dèske ou pran Jezi. Paske li se sèl sovè ki p ap janm lage w. Nan nenpòt sikonstans, Bondye toujou la avèk nou. Bondye pa janm lage nou. Bondye toujou kanpe avèk nou nan maladi w la, zanmi m. Envite Jezi nan pwoblèm ou an, nan chay lou w la, nan doulè atwòs ou genyen an. Sè w vin di w, mete Jezi ladan l, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt, zanmi m. Nan sous sa, zanmi m, nan sous m ap benyen an, mwen vin ankouraje w vin benyen ladan l, zanmi m. Li pa lè pou w rete deyò a pou di w a gen tan. Ou pa konn ki jou, alelouya, ou pa t konnen ki jou ou t ap fèt, se nan men Bondye jou a te ye. Ou pa konnen ki jou w ap mouri, zanmi m. Pandan w ap viv, nan moman menm w ap gad videyo sa, pandan w gen sous de vi a nan ou menm, m ankouraje w pran Jezi. Pran Jezi, ou p ap regrèt. Pa di frè entèl ap mal fonksyone nan zòn nan, sè entèl ap mal fonksyone, pastè legliz sa a li ap mal fonksyone, mwen, mwen pa gen pou m pran Jezi. Non, chak moun gen kont a rann o dènye jou. Chak moun gen kont a rann. Mwen vin ankouraje w. Ou menm ki santi w atriste, ou menm ki santi lavi a fini pou ou, ou menm ki gen yon maladi atwòs, ou menm ki gen yon maladi k ap fini avè w, ou menm doktè di p ap janm geri, ou menm doktè di lavi enposib pou ou, mwen vin di w zanmi m, se manti. Lavi w se nan men Bondye li ye. Lè Jezi di wi, pèsòn pa ka di non. Lè Jezi di non, pèsòn pa ka di wi. Lè Jezi pale, lanati anvayi. M vin ankouraje w, frè m. M ankouraje w, sè mwen. Kote gon maladi dan le mond antye ki ap fini ansanm avèk nou. Ou pa konn ki lè w prale. Mwen pa konn ki lè m prale. Men, mwen kwè e sèten, si w mete Jezi nan lavi w, ou mèt ale, ou mèt ale, men o dènye jou, ou pral rejwi ansanm avèk Jezi ki gen tout pouvwa. Li menm ki al prepare yon plas pou nou. K al prepare yon plas pou nou pou l rejwi ansanm avèk nou. Pou ou menm ki te dakò soufri pou li. Pou ou menm ki te dakò imilye pou li. Pou ou menm ki te dakò swiv li nan chemen sali a. Pou ou menm malgre tout sikonstans ki te dakò rete nan pye Bondye. Li al prepare plas pou ou. L al prepare yon plas pou l rejwi ansanm avèk ou. Zanmi m vin ankouraje w pou m di w sa w ap tann toujou. E ou menm ki nan pye Jezi, m ankouraje w rete nan pye Granmèt la. Ke gras Bondye kapab double w de fòs, double w de kouraj, ba w otorite sou tout demon, sou tout dyab rasyal ki enpeche w fè levanjil, ki enpeche w avanse nan levanjil, ki enpeche w grandi nan levanjil. Nou pa vin fè anpil pale, paske lè sa, li vrèman ta. Li vrèman ta. Paske lemond boulvèse. Lemond boulvèse, lemond souke. Mwen vin di w sa w ap tann toujou zanmi m. Sè w ankouraje w. Pran Jezi. Ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt zanmi m pou kote Bondye pran m. Ou p ap regrèt, Bondye fè gras. Li konn fè gras, li ka padone w pou peche w la. Li kapab padone w pou peche ou di l, ou kwè Bondye ap padone m pou peche sa m fè a? Wi, li di sa. Li di sa. Mande l padon e pa refè l ankò. Bondye konn fè gras. Se yon Dye de konpasyon. Se yon Dye de mizèrikòd.